What's up, what's up everybody, alright? So I'm doing this video. First of all, if you're new to this channel, my name is Eli, alright? So, but if you're an existing follower, so you already know. Alright, so I'm doing this video to let you guys know that I've been a little bit busy and I couldn't do videos here and there, so I was really taken by a lot of stuff, okay? But I'm back to the channel. Alright, so I just want to let you guys know that I'm coming back with new stuff. Alright, so, but it takes times, alright? It takes times, but be patient. Alright, so this part, that's for those people that speak English. Alright, so now, if you speak Creole, si w pale kreyòl, ti bout sa se pou ou. Ok, gen yon ti tan m fè mwen pa fè videyo. Mwen te yon ti jan trè okipe. M ap vini avèk nouvo videyo pou nou, varyete, bagay m konnen ke n ap bezwen. Pa bliye kanal sa, se sa nou fè sou li. Pale de tout bagay ki gen byennèt. Ou konprann, ke se swa biznis, kòm kounye a anpil moun nan kowona, gen bagay ki pa ka fèt. M pa twò pale de vwayaj, paske vwayaj la vin yon ti jan hectic. Vin gen anpil restriksyon, fò moun nan pran piki, ou konprann, gen anpil bagay moun nan pa ka fè, ou konprann, gen yon seri de guidelines ou dwe swiv. M pa twò fokis sou vwayaj la pou le moman, ok, men m ap vini, ok? So, m ap vini avèk anpil detay, ke se swa an kreyòl, anglè, oubyen espanyòl. Ok, sa se te pou konfrè m yo ayisyen. Ahora bien, si tú hablas español y tú vives en la República Dominicana, donde sea que esté, puede ser de Colombia, Venezuela, México, son muchos, no puedo citar a todos, ok? Ya este video es para ustedes. Ya voy a venir con muchísimas cosas, variedades, pero ha pasado par de semanas que no pude subir nada de nada. Pero yo estaba ahí un poco activo en los comentarios, pero no pude interactuar como se debe, como debería, ¿ok? Ya, a partir de hoy, voy a sacar un tiempo para hacer las variedades. Como hoy en día tenemos muchas complicaciones, la gente no se puede viajar. Vamos a dar un poco de todo. La gente que busca trabajo, que no saben qué hacer, qué aprender para conseguir un trabajito rápido, voy a ayudar a todos ustedes. Y también yo sé que hay mucho latino en este canal que me seguía. Por favor, comparte con los demás hermanos, que sea de Haití, de la República Dominicana, de México, Venezuela, y la gente que habla inglés también, estoy aquí presente. Y también estoy pensando a ver que si puedo ayudar par de personas en el idioma inglés. No sé si es algo bueno y ustedes le va a encantar, déjeme saber en los comentarios. Ok, deja un comentario, dígame que sí al inglés, ok? O hashtag sí al inglés. Déjame saber si yo puedo ayudar par de personas, puede ser donde sea que esté. No importa de dónde viene, si tú seguías en este canal, estás en este canal apoyando en el canal, voy a crear algo, como dije, algo para ayudar a ustedes, ¿ok? Puede ser inglés y muchísimo más informaciones, como dije, variedades que voy a traer, ¿ok? Así que eso fue todo. No olvides, comparte el video y va a venir muchas cosas más. Y ya. Remember, share the video, give me a like. No. Thumbs up, share, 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 drop a comment, let me know. If you need help, all right, so let's say you from Latin America, you from Haiti, you from Dominican Republic, you need help, or you want me to give you just a little bit of push in English so that you can have, maybe you can find a little bit of, you can find a job, okay? So I will help you out. I will give you tips and tricks so that you know where to go and where to apply so that you can have a job, all right? So remember, this channel is all about well-being, all right? We're not about BSing and talking about nonsense. It's all about good vibe and then helping somebody else. All right, so that was it, people. Thank you for watching. And remember, if you're new to the channel, subscribe. You know, if you find it educational, subscribe, share it with another friend, drop a comment, let me know if you appreciate the job, okay? If you appreciate what I'm doing, all right? So that was it, people. See you in the next one. Ciao. Boom.